Ou menm ki santi w dekouraje, ou menm ki santi lavi fini pou ou, ou menm ki santi ou dezespere, m ap di w yon sèl bagay, pa dekouraje, fè Bondye konfyans. Menm Bondye ki te la yè a, se li menm ki la jodi a. Pa dekouraje. Menm lè anpil fwa sa ou t ap tann nan, jan w te vle bagay yo ale pou ou a, jan w te vle bagay yo vini pou ou a, yo pa vini konsa, pa janm, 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 janm dekouraje. Lavi a gen yon sipriz pou ou. E m ap di w sa, fè atansyon. Fè anpil atansyon a pawòl k ap soti nan bouch ou. Paske bouch ou, bouch sa, li se yon benediksyon, an menm tan, li se yon malediksyon. Pa kite pwoblèm, traka lavi sa fè ou di nenpòt pawòl a bouch ou. Paske gen pawòl ou di a bouch ou, li tounen frèt, li tounen yon baton pou l kale w. Anpil fwa, nou menm, nou konn ap soufri jodi a, se yon pawòl ou te di a bouch ou. Anpil fwa, yon seri de maladi y ap revele nan ou, w ap soufri, ou bwè medikaman, fè egzamen, anyen pa mache. Anpil fwa, ou konn wè w ap soufri, w ale lopital, yo di w pa gen anyen, e an ou menm ou santi w ap soufri. Se kèk pawòl dèfwa w konn di. Dèfwa tou, se dyab rasyal ki pa vle byen pou ou ki koz ou oblije ap soufri konsa. Pa gade sou sa yo pou w ap pale lèd. Pa gade sou sa yo pou w ap di nenpòt pawòl a bouch ou. Yon sèl bagay, fè Bondye konfyans. Menm Bondye ki te la yè a, se menm li menm ki la jodi a. Li p ap janm chanje. E sa Bondye te di l ap fè pou ou a, l ap fè l. Ou mèt kwè. Pa di, a, tann dat sa, m ap priye, m ap isit. Non. Rete tann. Rete tann. Rete tann. Bondye ap fè sa l di li t ap fè pou ou. Kontinye rete nan lapriyè, kontinye chèche Bondye. Evite pawòl k ap soti nan bouch ou. Olye ke pou ta pale anpil, pou ap di yon pakèt pawòl, pou pawòl soti nan bouch ou, si toutfwa ou ta wè yon bagay ki pa sou ou, yon moun ta fè yon bagay, anpil fwa, sa w t ap tann nan, e pa li ki vini, yon lòt bagay vini pou ou. Anpil fwa ou fè yon pakèt sakrifis, tout moun ap pase, men ou menm ou toujou an reta. Anpil fwa, tout moun ap benyen a savon, savon an kimen, yo byen pwòp. Kou se ou menm, savon an rive sou ou, li pa kimen. Wi, se vre sa m ap di a, gen moun ki tèlman pa gen chans, gen moun ki tèlman gen pwoblèm, dèfwa, menm savon l ap benyen pa kimen. A wi, a wi. Gen moun ki p ap konprann sa m ap di a, men gen moun ki nan kèk sitiyasyon k ap pase, k ap konprann sa m ap di a. Konsèy mwen pou ou, pa janm dekouraje. Fè Bondye konfyans. Fè Bondye konfyans. Bondye se yon Bondye ki gran. Se yon Bondye ki konprann moun. Li konn doulè. Anpil fwa ou konn kouche sou kabann ou, tout moun ap dòmi. Men ou menm, ou pa ka dòmi, ou fè yon nwit. Ou vire agoch, ou vire adwat. Ou pa gen okenn somèy. Nan lè sa yo Bondye la, li wè tout tray ou, li wè tout kalamite w, li konnen kè w, li konnen kiyès ou ye. Anpil moun ka pran w pou move moun, anpil moun ka wè w pa moun, men Bondye nan syèl la, li konprann, li konn doulè, li konn soufrans. Fè Bondye konfyans. Fè Bondye konfyans. Ke Bondye beni nou. Se jis yon ti konsèy ke m te pote pou nou.